konn moun sa. Se yon polisye. Ok. Mwen gen 2 kolèg mwen ki rele m pandan 2 fwa. M jwenn yon apèl yè e m jwenn li jodi a. Ok. Ki rete Fontamara. Johnny frè m, sa m pral di w la la, m pran angajman m pou m lage l, e Kris la konn ki moun k ap pale la. Kris la konn ki moun k ap pale la. Sa Kris la panse l pral fè a, l p ap ka fè l avèk nèg Viv Ansanm li yo. Nou menm polisye nou nan konba. Tout polisye k bon yo, ann met tèt nou ansanm pou n sove peyi a. Ann kolabore nou. Menm lè gen trèt, gen ti visye nan mitan nou. Gen ti sousou nan mitan nou k ap vann e taktik polisye yo. Men, sa k bon yo, n ap detente yo, n ap detente yo. Johnny, ban m fè mesaj la pase, pou m pa di twòp ankò. Johnny, frè m, depi aswè a, mwen sou voye vòs lan ba ou, kòm ou nan radyo Rega, sa e radyo pèp la, e radyo mond lan. M konnen depi m voye l ba ou, mond lan p ap pa konnen l, peyi a p ap pa konnen l. Aktyèlman la, Johnny, yè gon gwo reyinyon k fèt nan Viv Ansanm, Krisla avèk Toto Bòlèt Taraz. Ok? Nèg yo fè gwo reyinyon, gwo reyinyon, gwo reyinyon pou yo Toto ba yo lèse pase pou yo anvayi vil Petyonvil. M ap mande tout polisye nan Petyonvil, tout kòlèg mwen yo, tout frè m yo, mezanmi, pa dòmi. Petyonvil p ap peri non. Petyonvil p ap peri. Oke? Petyonvil p ap peri. Degaje nou. Veye anwo, veye anba, tout brigadye yo, kontwole zòn nou. Bon mwen menm, pou n ta bon e depi Taraz pou nou ta al bloke anlè a. Paske nèg yo gen pwojè pou yo anvayi. Humm. Pa gen jou, pa gen dat mezanmi. Johnny, pase alèt la pou mwen silvouplè. Avan yo lage yon bèl pawòl, men yo pa t ka anvayi de Montay Nwa, sa pa t ka fèt. Ou te gentan lage kou a, kou a pa t ka fèt. Oke Johnny, kou a pa pase. Men, kounye a la, y ap mobilize yo, yo antann a Toto, paske yo konnen Krisla sa Toto l ap travay, oke. Krisla, tout moun konnen sa Toto l ap travay depi lontan. Depi lontan sa Toto l ap travay. Tiye moun pou Toto, pou Toto pran tè. Tiye moun pou Toto, pou Toto pran tè anlè 15, anlè Taraz. Tout kote nèt. Nèg yo atenn. Yo rive etenn souf Pè Etènèl. Men, kounye a la, se Petyonvil yo bezwen anvayi. Tout kote yo wè pou yo antre, nan mitan Petyonvil, yo pa ka antre. Kounye a la, Krisla antann a Toto, gwo reyinyon fèt. Viv Ansanm fè gwo reyinyon avèk Krisla. Mwen redi l ankò, pou nèg yo pase pa Taraz, pou yo anvayi Petyonvil, mezanmi. Mezanmi, moun Petyonvil, reveye nou. Moun Petyonvil, reveye nou. Moun Petyonvil, reveye nou. Nou nan batay. Nou nan batay. Polisye k bon yo p ap trayi polisye. Oke. Komisè Petyonvil la. Komisè Mackendy, silvouplè, pran chaj nou Petyonvil. Mackendy, Mackendy, pran chaj nou. Pèsonèl mwen pran angajman w Petyonvil. Ou kontinye fini ak Petyonvil, mete sekirite time nan Petyonvil. Paske nèg yo di y ap fè atak yo pa Taraz pou yo anvayi Petyonvil epi pou Vitelòm antre pa Meyòt, pa Dyèg, pa pote boure Girardeau, l ap pase Mayanman, tonbe nan tèt Malik, pou yo anvayi on sèl kou. Mezanmi, m alète nou sa, m alète nou sa, m alète nou sa. Johnny, silvouplè, fè mesaj la pase pou mwen. E tout radyo ki tande l, fè l pase. Oke? Pou moun Petyonvil pa dòmi, pa dòmi.